peyi sa mesye, kot peyi sa prale? Se nèg la pa menm konnen m, nèg la nan ki premye jou nèg la wè m. Li nèg ki fè m konfyans, li nèg ki pou m zam, ki pou m mache dèyè li, yon gwo zam ankò, nèg la pa pè m. Wè misye, bon sa m ap fè misye konfyans jiska lanmò m ap goumen pou misye menm, m ap goumen ansanm ak misye poutèt misye fè m konfyans menm. Misye fè m konfyans anpil, yon nèg ki wè m premye jou menm, premye fwa l wè m, nèg ki ban m yon zam, tout bagay, pou m mache dèyè l. M ap fè misye konfyans jiska m mouri, men ata m mouri m ap ret goumen pou misye, m ap goumen pou misye. Poutèt bagay sa menm, bon se tout bagay sa misye pou mwen se. Misye pa menm san l pa rekonèt mwen, li pa menm wè kot kote m soti menm, li pran mwen m ap travay a misye. M ap di men sou mwen ata sanm m ap bay pou misye. Ata sanm m prè pou m bay pou misye. Petèt misye fè m konfyans anpil men. Sèl bagay. Misye di m pou m mache dèyè l men. Fò m te sodo m al met bagay sou mwen poutèt nèg yo. Nèg yo frajil nan peyi a. Misye te di m bagay sa frajil. Si m pa bay ata mwen. Ata mwen m ka touye. M jere. Bagay sa anndan. Bagay sa frajil menm. Sa vle di m frajil. Poze m la, m ap kalkile wè kilè m ap bay la pou m konn jan bagay yo ye. Peyi a pa bon non mesye, zam, zam k ap simaye nan peyi a mesye. Èske nèg la ki pa rekonèt mwen, li ban m yon zam. Bon, e konsa yon lòt pa rekonèt yon lòt tou li ba l yon zam. Konsa w wè peyi a fin kraze a wi mesye, nèg ap simaye zam nenpòt ki kou. Se Bondye papa. Mesye, apa pèsonn pa janm rele m mesye. Sa k ap pase menm mesye? Ou kwè m ap gaspiye lajan m nan pou granmesi kay malfektè a? M pa, kisa m wè m ta fè la menm? Genlè kay malfektè a pou m tounen pou m al konnen si e travay la k pa bon ou si kisa k ap pase m poutèt m al pou wè ya m gaspiye lajan m, li di m menm m mèt kwaze a moun, moun ap konnen zonbi m ye, ya bagay m ap rezoud, li tout Mackenson pa janm rele m, m pa konn sa k ap pase. M pa konn si e bagay la k pa bon oubyen si e Mackenson ki gen sou li. M pral gade, ban m leve pou m al konn sa m ap fè. Petèt misye ap jwi lajan l, ap byen pase ak fanmi l, mwen menm pase mizè. Jodi a la, se yon bèl jou pou mwen paske Bondye fè m dòmi, m leve, m wè se yon fyète wi. Bon, malgre m ap panse avèk lajan m vre, men m twouve sa bèl anpil. Bon, m rele, bon mesye rele tou m wè la. Ah, pa sipè sipè. Bon, m rele nèg yo pou m konnen jodi an la sa k pase paske m gen m voye nèg yo al fè lari la jodi a. Kiyès ta rele la? Lilwood, ok. M al rele Lilwood la jodi an. Pandan m ap fonksyone a bòs la menn epi tout bagay ap nòmal mesye jan bagay yo di la mesye epi kòm kòmanse ap bay kraze lè m kenbe nèg mesye m ap po nan tèt ti sina bagay men devore nèg anba bal anyen yo bagay pran pòz bagay mesye kot tenten mesye lè m ap kalkile mesye. Pou m ka gen kontwòl misye paske m fin bay misye zam depi lè m bay misye zam nan m poko gen kontwòl misye menm non ok. Lilwood. Lilwood, Lilwood, Lilwood. Kòm yon nèg fin voye l lekòl, nèg la fè tout tan sa yo lekòl mesye. Men kounya se yon nèg ki ba l zam bagay sa yo pou fonksyone. Lavi a pa ofri moun anyen. Lavi a pa ofri moun anyen papa. Nan lari a m pa jwenn anyen, m jwenn yon nèg ki di m ap nèg ki mache dèyè l. Si e dèyè nèg la m ap mache menm. Nèg ap banm tout, nèg ap jere m byen menm. Ti nèg ap jere m byen. What the fuck bagay. Lè m met granmoun sou mwen, m met djab sou mwen bagay menm. Nenpòt sa nèg a di m bagay, m dèyè l menm. Epi nèg a fè m konfyans ankò menm. Nèg a fè m konfyans menm. Fè m konfyans menm. Ok. Ok, ok. M al fouke rele misye la pou m wè. Ay, jodi a la fò m met nèg yo an misyon. Alo. Oh, Lil sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt, monchè? Ah, ou konnen nèg la m poze papa. Mwen m pa tande w non men depi lè m fin kwaze w. M met bagay nan men w, m wè m pa janm tande w, ni ou menm tou ou pa ban m bri, sa k pase? Ah, ou konnen menm, m t ap tann pou rele m pou rete konnen la, yo, ou e bòs ou ye, m pa ka renmen tou, m pa konn sa w ap jere, m pa konn sa w ap. Ann fè sa pi vit, ann fè sa pi vit. Ki kote w ye la? M nan blòk bò lakay mwen la. Ah, Adè, m bò palkè a la menm. M bò palkè a la. Fè fason pou wè si w arive kote m la vit la. Ou tande m? Anben oke, m ap rive sou ou kounya. Kounya m ap rive sou ou. Anben oke, bòs mwen. Kounya la, sa m sipoze fè? M sipoze rele toulède nèg yo, wi. M tcheke John Seed. John Seed! Sòlda sanfrè tou, men antouka, m ap kenbe men avè l alatandan, paske e li ki te premyè sekirite m. Jodi a leve bèl wi menn. Kèt, m santi m fyè. Kot misye l pa pran apèl la? Se pa m pa okipe li menm. Ah, ciao, sa rele m la, se. Ok, le nimewo sa rele m la. Espwa, espwa. M sone misye, m wè m pa jwenn li an. Bon, mwen sone misye ankò pou m wè sa k pase. Misye pa okipe non li menm. Ok, y ap sone la. John C, sa k ap fèt? Sa k pase menm chèf mwen? Jan bagay yo ye menm? Mwen la m poze m wè w pa ban m bri non, sa k pase menm? Kòman bagay yo ye? Ah, bagay yo, jan w konnen ki jan bagay yo ye, bagay yo anfòm. M ap dèyè tout kote a. E kote w ye la? Mwen lakay mwen la wi, m ap chita lakay mwen la wi. Ebyen gade non, m bezwen w la, men m sou do palkè a la, m sou do bò kote rigòl la ye a la menm. Rive sou mwen yon fwa la, m bezwen w konsekan maten an la, fè rapid. Ok, ok patwon, ou mèt tann mwen, m prale. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Chè, patwon m lan rele m la. M al wè kot patwon m, mwen sa l ap di m fè. M ale di. Ok, nèg yo pral vin la. M voye nèg yo a la rechèch. M voye nèg yo al fè rechèch. Lajan sa deyò twò lontan, twò lontan menm. Gen kèk bagay m bezwen regle, m santi pa ka regle bagay yo menm. Kòz pa gen lajan menm. Bagay yo pa fèt konsa. Bagay yo pa fèt konsa. Fò m jwenn lajan menm. Dat sa menm li poko ka rive menm. M sispèk misye son nèg ki sou men nou menm. M pa egrèt m entegre misye nan baz mwen an non menm. Paske m wè misye son nèg ki sou men anpil mèt la. M fè ti tann misye la m wè. Oh! Ti sa k ap fèt? M ap bwen an. Monchè respè pou ou paske m te byen bezwen konsekan la e m wè lè w rapid pou te rive sou mwen. Bon, monchè pou sa m rele w la jodi a menm, nèg pa ka fonksyone menm. Nèg pa ka fonksyone kòz pa gen bwas. Kòz pa gen bwas menm. Pou sa m rele w la jodi a, m pral pase a aksyon la. W al chèche kote w jwenn pou mennen ban mwen. Paske sa trè enpòtan mwen, paske m bezwen fonksyone, m pa kapab. M bezwen fonksyone, m pa kapab. Jere sa fò wi mèt la. Gade mèt la, gade sa lou. Ou konprann sa m di w la? Ay lajan k mete w la. Ou konn bagay tou frè. Wi, bòs la byen di m non, ban m misyon, ban m misyon. E avan, m ap fè yon ti koze nou, paske gen yon lòt sòlda k pral vini. Lè l vini, epi yo menm li a m pral bay. Nèg la, yon nèg ki te la avan, se li menm ki pral vin la, lè l vini. mwen kisa m pral fè, ok? Avè zòt, avè zòt, sa pa gen pwoblèm. Sèl bagay ou konn jan bagay yo ye, si w ap ban m yon sòlda avè m, bon misye fò l ka sou men l petèt. Misye sou men l, misye sou men l paske ou konnen oparavan se te li menm ki te la ansanm avè m. Sa pa pwoblèm, lari a pyeje yo, ka pyeje. Se bon mon sòlda nou pa konprann menm menm jan avè m menm lè n ap fè gèm bay. Lè n ap fè gèm pou nèg pa vin ba, fè lapolis pete sou nou. Si nèg a mòlòlò mwen, m ap fonksyone. Konn sa m di w lan, m gen materyèl nan men m, m gen ba. Oh! Nan men la, gad yon kaka mesye, kot misye pral la, bòs nan nan zòn nan la, m t ap mache. Kiyès ou ye? Eh? Ou travay kiyès? Bòs la. Lilout! Bòs la. A vous autres, a vous autres. A vous autres, mesye, byen. Misye bòs la. Yo, lè w ap mache mete gason sou ou. A m gon sòlda, m gon sòlda bakan la, papa. Pase kanpe bò isi, pase kanpe bò isi. Bòs la men misye? Mèt bal sa. Jere sa byen fò. Mèt bal, mesye. Apati de jodi, mwen misye se konsa m ye la. Lil Roody frè. Pa gen pwoblèm. Mesaj mwen, ou konn sa l ye deja menm. Monchè, nou pa nan plis pale anpil. Ou konn pou sa m rele n la jodi a? M fè plizyè jou m pa wè w, sa k pase menm? Kijan ba yo, sa w pote? Gade mesye. Monchè, sa k pase a, se mete gason nan gason nou, pou n chache valiz la ban nou, paske valiz la enpòtan. E se pou sa m genyen. Ok? M pa genyen nou la pou n vin kanpe, ap pran plezi bagay. Se pou n travay. Travay pou n fè kè m kontan e m ap fè kè nou kontan. Ok? Kè w deja kontan. Se pou sa m rele nou la jodi a. Sa e ti misyon l ye. Sa e ti misyon. La. Yo, depi whatever, nenpòt nèg ki gen valiz la, bòs la, whatever, nenpòt nèg ki gen lan, nou menm n ap pran nan tèt isi nan epi pou n jwenn li. Epi pou n jwenn li. Depi l la, depi l nan lari, nan men moun, pou n jwenn li. Sa k pase? Jodi a la, e se foto valiz la. M ap montre nou la jodi a. Sa enpòtan mwen anpil, enpòtan, enpòtan, enpòtan. Gad la non. E valiz la sa. Ou wè sa? Ban mwen ankò bòs la, ban mwen, ban mwen bòs la, ban mwen. Ou konn wè l? Mò sezi menm. Woy, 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 sa k gen menm? Woy, kanpe la papa. Kanpe la frè. Misye bòs chita la, misye ap di konsa menm. Pase w ap pase menm, kanpe la frè. Se pase w ap pase, misye, sa pase avèk la. Se bagay chita, bòs mwen chita, nou t ap fini avèl, w mande menm. Bagay sa menm. Se pa bagay fini non menm. Deplase la papa! Deplase rapid non menm! An nou kaka. Sa m sonje m wè valiz sa nan men on nèg ki, on nèg. Valiz sa nan men on nèg ki te rale zam sou mwen. Valiz pa m nan, hein? Wi. M sonje m wè on valiz konsa nan men on nèg epi nèg la rale zam sou mwen. Panse w byen pou w wè menm sa w ap di an si se reyalite menm. Bon m gade ankò, poutèt valiz sa w ap montre m nan. M wè l nan men on nèg, nèg la rale zam sou mwen, fouye m bagay, fè m kouri tout bagay. Ki kote menm? Nan ki zòn? Pandan m ap pase nan blòk anba yo. Wi. Ah monchè, m wè valiz la, misye rale zam sou mwen. Monchè. M wè misye te yon nèg, m tande bòs, bagay, bagay sa yo, m wè m gen kontwòl li. M wè valiz la, bòs la. Mesye gen kontwòl li. Si w gen kontwòl valiz la, gade. Se depliye nou. Gade sòlda mete w sou mwen. Se depliye nou. Pa bezwen pè non. Al ban m sèvis. Ah bòs la, ban m di w. Ban m gade byen ankò, m wè valiz sa. Al ban m sèvis. Al ban m sèvis frè. Ou di w pa chonje nan ki zòn kote w te wè l. M sonje ki zòn. M sonje ki zòn. Gade. Al ban m sèvis frè. Paske valiz la enpòtan mwen menm nèg yo ap fè m yo fin pran afè m. N ap kraze misye. Yo mete m ap depanse dèyè l menm. Pa bezwen pè, n ap kraze misye. Oh. Bagay konsa pa fèt nèg la. Fò nou kraze misye. Mete nou nan lari. Al chèche, al chèche valiz la nan men nèg la. Valiz la enpòtan. E pou sa m te rele nou la jodi a, ok? Misyon akonpli, bòs la deja. Yon fwa l ye. Lage pye. Ok, met tèt nou ansanm pou n jere. Si n ap fè divizyon nan lari a, yo ap mete tèt nou bal. Sa m di nou. Ok, mesye. Waw! Si Lil Wood di m li jwenn valiz la, li te wè valiz la, valiz la pa pèdi lwen. Se misye se bò isi a l al rete e l di l wè valiz la. Valiz la nan zòn nan. Ebyen, misye pral dechèpiye l pou chache valiz la. Misye pral chache valiz la ban mwen. Anba yo ye la, poutèt mwen pral pran lari. M konn sa m pral fè. Ap chache yon bò, nèg yo ap chache yon bò. Fò mennen valiz la ban mwen nenpòt jan sa. Mesye a, jodi a se yon jou tankou yon jou m te malere, lè sa m pa t gen anyen nan men m. Kounye a la, m te konn ap monte, lè konsa m te konn ap al travay. Sa! Lavi a se yon boul li ye. Vrèman wi, lavi a se yon boul li ye. M te konn pral travay, lè konsa m konn ap soye nan solèy cho. Gade kounye a, menm m chita yon kote, m pa nan travay. Pase pou m ta travay kounye a, kounye a se moun ki k ap travay avè m. Ah! Kounye a la m wè tout ti fèy bwa, tout ble kounye a. M wè tout bèl bagay kounye a m ka fè kounye a, kounye a la. Se kay mwen, se machin mwen, se bagay sa yo m wè devan m kounye a. Kounye a m pa wè vye bagay ankò. Poutèt kounye a la m pa nan travay, m ap pase mizè menm. M pa nan travay, m ap pase mizè, pran solèy cho menm. Kounye a si m pran ti solèy cho, se sòti m ap sòti anndan lakay mwen, m ap sòti m pral deyò pou yon ti tan. Apre sa, se moute machin, pati al bwè, byen manje menm, al nan pisin. Adje! Sèl sa. M swete yon jou pou yon lòt moun vin menm jan avè m, yon lòt moun k ap pase mizè menm jan avè m, pou vin konsa tou. Petèt, imajine w byen pou wè, se te malere m te ye tou, m pa t gen anyen nan men m. Chans pa m nan tonbe. M ap swete pou chans yon lòt moun tonbe tou. Se sèl sa m chwazi pou lòt moun k ap pase mizè yo tou. Kaka, lè pa voye m derale zam. Sa ki rale zam sou mwen fèt mwen. Se ke ok, se ki rale zam sou mwen. Fèt mwen nou pèdi misye la wa, nou pa ka pran misye. Chè, pa nan pwoblèm n ap pran misye. Ok, sa gen kontwòl li, jan nou gen kontwòl li, nou konnen kote n ap pran. Sa vle nou pral kite plas la sa. Chè, nou pral kite plas la. Kounya la, fò n ale kote pou nou pral fè sa menm sa pase. Nou pral di bòs. Lè sa m te rale zam sou misye, misye ap fè nèg mwen pou misye te pran madanm mwen. M fout tchwe tou lè de nèg sa yo mesye. Lè sa m te rale mesye. M pran poze m la menm. Ala m al fè yon ti vire la bò la la menm epi m ap gad si m kite m nan te ka vin la men m te gentan m prale konsa la m poko wè misye la konsa. Petèt m wè misye lage m yon ti bal long, m pa sou misye. Bòs mwen, bòs mwen, ey bòs mwen, gade bòs mwen, nèg m bare de nèg anba la menn, nèg patnè m te rale zam sou li menn, lè m te chita a valiz devan lakay ou a menn. De nèg bare m anba la menn, m konnen kout bal nèg sa yo lage nan bouda m menn. Si m pa gen zam sou mwen nèg yo tiye m wi menn. Sa di m la menn? Nèg yo tire m baz. Pa gen bagay bòs la, an nou desann anba a menn. Kisa ki fèt? Yon echanj katouch m ta fè a nèg yo anba a menn. Echanj katouch m ta fè a nèg yo anba a wi bòs la. Pa gen bagay nèg yo, pa gen bagay nèg yo pa fè anba avè m la menn.